Coucou mes amours, ici Jen. M ap di nou bonjour ou bonsoir kote w ye an k ap gade capsule sa. Alò, jodi an nan capsule ke mwen pote pou nou jodi an, nou pral pale de yon capsule ki trè enteresan, k ap enterese w, k ap enterese yon fanmi, yon zanmi. Alò, capsule jodi an, li pral pale de èske moun ki nan vi w jounen jodi an, èske w fè l konfyans a 100 pou 100? Èske w konnen l ase byen? Alò, rete branche, Jen pral ba w plis esplikasyon. A tanto! Coucou mes amours, ici Jen. Bienvenue nan ti capsule pa w lan, yon ti koze avèk Jen. Alò m ap di tout moun ki deja abone a channel Jen François, mèsi. E si w poko fè sa tou, m ap di w al fè l kounye a. Se sèl mwayen w ka ban m love lan si w di w renmen m, si w di w renmen swiv mwen, se sèl mwayen ke w ka ban m love lan. Alò al fè sa kounye a epi pwofite di yon zanmi al abone nou a channel Jen nan paske Jen gen bon ti konsèy l ap pote pou nou de tout sa k ap pase. Donk vwala, jodi an nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan e kisa l ye? Se yon ti kapsil ki p ap two long paske m pa renmen fè kapsil yo two long osi paske si l two long dòmi ka pran w sou li ou ka pa anvi fin tande l. Alò jodi an nou pral pale de yon ti kapsil ki trè trè enteresan e kisa ke li ye? Se èske moun ki nan vi w lan ou konnen l ase byen? Èske moun ki pataje kè w lan ou konnen l ase byen? Donk se ti kapsil sa ke Jen pral pote pou ou. Donk an menm tan Jen pral pataje yon istwa ansanm avèk nou ki pral fè swit a sijè kapsil sa. Istwa lan se ke, vwala, je me lance tout de suite. Alors l'histoire c'est que, èske nou prè pou nou tande bagay sa guys? Ouff, m pa konn si m ap ka pataje l avèk nou non. Èske nou prè? Vwala. Vwala ke se yon koup, hein, yon gason avèk yon fi. Mesye an gen papa l ki mouri. Pandan ke papa l mouri, papa l kite kòm byen pou li yon mezon. Men mesye an potko gen mezon pou li menm ansanm ak madanm ni. Kòmsi yo potko bati mezon. Ok? Yo te toujou nan lwaye. Alò mesye sa, li eritye yon mezon apre lanmò papa l, kisa ke li fè? Vwala, li kontan, li gen yon mezon papa l kite pou li. Men li pa janm di madanm ni sa. Li pa janm di madanm nan sa. Li fè kisa, mezanmi? N ap tande byen wi. Mesye an, pwòp mezon papa l kite pou li an, li abite nan mezon sa ansanm ak madanm ni an, men l pa janm di madanm nan ke se kay papa l kite pou li apre lanmò papa. Madanm nan menm li panse ke se nan lwaye li ye paske a chak mwa fòk li bay 1500 dola lwaye paske mesye an p ap travay. Se li menm ki ap fè tout bagay nan kay li, li k ap travay, li k ap chèche manje pou l pote nan kay la, mesye an p ap travay, men mesye an gen kè pou l fè madanm nan lonje ba li 1500 dola a chak mwa. E kijan l fè? E pa nan men l kòb la vini non. Li angaje yon moun ki pou vin ranmase kòb lwaye a nan men madanm nan kòmsi li menm li pa okouran de bagay konsa ditou ditou. Chak mwa moun nan vini, moun nan lonje men l, moun nan di madam mwen vin touche kòb lwaye an. Alò moun nan touche kòb lwaye an, kisa l fè aprè sa li rankontre avèk mesye an ki mari dam nan, li ba l kòb lan, li di l mesye men kòb lwaye an. Kòmsi mesye ap travay pou li. Men madanm nan pa janm konnen si pwòp mezon sa ke l ap peye lwaye a chak mwa, se kay mari l posede. Sa grav hein. E sa poko fini non guys, sa son ti kal de sa m ap ban nou. Mesye an fè nenpòt 5 an konsa ap pran kòb nan men madanm nan pou lwaye sa. 5 an. E sa k pi bèl la, yo gen yon sèl pitit gason. Ti pitit la te gen 3 zan. Ti pitit sa vin tonbe malad. Alò doktè mande 80 mil dola pou yo kapab opere pitit lan de maladi ke l te genyen an, sinon l ap mouri. Malgre. mesye ap touche tout kòb lwaye sa nan men madanm nan chak mwa, li pa fouti jwenn 80 000 dola pou l sove lavi pitit lan. Kisa l fè ak lajan? Madanm nan pa konnen. E madanm nan poko janm konnen tou si kay la kote l rete a nèg lan, se pou nèg lan. Alò nan tèt madanm nan li konnen ke mari l p ap travay, mari an la, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, se li menm ki pou bourike, fè sa l konnen pou l pot manje nan kay la. E fòk madanm nan jwenn kòb pou l wè si l a sove lavi pitit li an. Fò l jwenn kòb pou l wè si l a sove lavi pitit li an. Mesye an rete la, timoun, mesye an rete la, li pa janm leve le pti dwa pou l ta omwen jwenn 80 000 dola sa, pou l bay madanm nan mennen pitit lan lopital pou yo opere l, pou l wè si l a sove lavi pitit lan. Jiskaske madanm nan pa janm jwenn kòb lan, guys, pou l ale lopital avèk timoun nan, jiskaske yon sèl ti grenn pitit lan yo te gen an, li mouri. Mesye an kite pitit lan mouri. E pa gen moun ki janm konnen kisa l janm fè avèk lajan sa yo ke l ap touche de lwaye a. Ebyen, pitit la mouri, madanm pa ko janm konn sekrè a. Sa k vin pase kounye an? Sa k vin pase kounye an? Ou wè nan lavi, lè ke w ap fè yon moun mechanste, lè ke w ap fè yon moun mal, lè ke ou soti pou fini avèk yon moun, Bondye li menm li gen yon bagay ki rele w konsyans. Que tu le veuilles ou non, Bondye ap fè w pran konsyans yon jou de mechanste ke w ap fè moun nan pou l fè w santi ak konsyans ou ke w mal aji. Ou gen dwa se yon moun ki kòmsi ki genyen twòp ògèy pou ta mache sou moun sa, pou ta vin di moun nan ou dezole de sa k pase an, men leswa pa fouti di w byen dòmi. Ebyen timoun, mesye an ki sa k pase? Lè timoun nan fin mouri, chak swa prèske li wè timoun nan nan dòmi. Chak swa li toumante, li wè timoun nan nan dòmi. Li pa fouti dòmi leswa. Li pa fouti fèmen zye l leswa, konsyans li ap manje l, se timoun nan sèlman l wè devan l. Timoun nan sèlman l wè devan l. E lè l wè timoun nan sèlman devan l, ki sa k rive kounye an la? Konsyans li kòmanse ap manje l, li kòmanse santi ke li pa kapab kenbe sekrè sa, fòk li pataje l avèk madanm nan. E se a savwa, èske madanm nan ap padone l oubyen èske tout relasyon ap kraze. Men, sekrè ki te gen nan koup sa, se ke mesye an swadizan di ke li son moun ki kretyen, e madanm nan son kretyèn. Pa katolik, non. Ou konprann sa m vle di. Mesye an kounye an la deside pou l al avwe madanm nan sekrè sa nan yon emisyon televize. Li mande pou l al nan yon emisyon televize, li di li gon sekrè, yon chay ki twò lou sou lestomak li, fòk li libere konsyans li. Alò animatris lan dakò bay misye vizibilite an, alò misye vini pou l vin rakonte istwa la. Men madanm nan, mesye an di l ke l ap mennen l nan yon bagay, l envite l nan yon bagay, men li pa janm konnen kote l ap vini an. Alò pandan ke misye ap rakonte istwa lan bay telespektatè ki t ap gade l nan emisyon an, madanm nan menm nan yon pyès, li pa janm ka tande sa mesye ap di an. Se aprè kounye yo pral rele madanm nan, kounye a misye pral rakonte madanm nan istwa la devan tout moun. Mes amours, se pa fasil hein. Alò misye kòmanse rakonte madanm nan tout sekrè sa yo l te genyen sou lestomak li depi trè lontan. Kote ke l ap di madanm nan ke kay kote nou rete an, se kay mwen wi cheri. Se papa m ki te kite l pou mwen pandan l te mouri. Mwen fè w ap peye kay sa pandan dè mwa, dè zane, dè jou, ke m pa menm konn kote ke w ap jwenn kòb sa, ou te konn toujou ap peye lwaye a san manke yon mòso, m aranje mwen fè yon moun vin touche kòb la nan men w chak mwa. Madanm nan kòmanse ap mande dlo pou l bwè, madanm nan kòmanse sezi, madanm nan kòmanse ap mande kisa k ap pase la, paske li konnen l fè mari l konfyans, epi mari l toujou fè l konfyans. Anplis, sa m te bliye di nou, Pandan ke mesye an p ap travay lan, madanm nan debouse kòb nan pòch li ankò, li bay misye pou l al chèche travay. Paske kote yo rete an, fò l pran kous machin, fò l fè plizyè kous machin pou l al nan de plizyè andwa diferan pou l kapab jwenn yon travay. Madanm nan di, cheri, fòk ou jwenn yon travay. Soti kòb nan pòch li ba li pou l al monte desann al chèche travay. Ebyen, li pa t janm te jwenn travay jiskaske jan m di nou an, e madanm nan k ap fè tout bagay. Alò, lè ke li deklare pou l ap di madanm nan, kay sa se kay mwen, papa m te kite pou mwen, se kay nou, se kay pitit nou. Madanm nan kòmanse pran frikat, madanm nan kòmanse pa gen kote pou l mete kò l nan sal la, madanm nan, kòmsi m ta di w, li san pozisyon, li sezi. Kote ke mesye an di l konsa ke si pitit nou an mouri, se fòt mwen. M te gen kòb la m pa t bay li. E li di madanm nan, jiskaske l ap pale avèk li la, li pa konn kot kòb yo pase. Li pa janm bay sekrè kote kòb yo pase. Madanm nan pa konnen si se kòb li gaspiye nan manmòch a lòt fi, ni si se yon kòb li sere kèlkepa, ni ki sa l fè avèk kòb sa yo, madanm nan pa konnen. Kounye an la a, moun ki t ap fè emisyon an, ki sa l fè? Li envite yon pastè, paske se kretyen ke yo ye, li envite yon pastè pou pastè an bay konsèy li, epi pou pastè an ba yo konsèy nan jan de desizyon sa, e men konsèy li ba yo, epi kounye an se a savwa si madanm nan pral padone l oubyen si l p ap padone l. Pastè a menm fè konprann ke Misye mal aji vrèman, li pa t dwe aji jan l te aji an. Li di misye kòman w fè gen kè pou kite pwòp pitit ou mouri de yon maladi osi grav, yon sèl pitit lan 3 zan, timoun nan pa t mande pou l te fèt. Wa rive kite timoun sa mouri, ou pa sove lavi l, kote kòb sa yo sa w te fè avè l? Mesye an la l ap kriye, mesye an fin awoyo ap kriye, l pa konn sa pou l fè, l pa konn sa pou l fè. Paske remò ap manje l, konsyans li ap manje l. Madanm nan menm, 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 menm fin dechennen, madanm nan di, je demande le divorce. Je ne peux plus rester avec un monstre de ce genre. Je ne peux plus continuer une vie pareille. Je pensais que je t'avais connu. Je pensais que je savais tout de toi, mais malheureusement, tu étais un inconnu à mes yeux. Sa di. Madanm nan vle mouri. Madanm nan k ap fè manje, lave, pase, bay nèg la manje, anplis ankò leswa lè malèrèz al dòmi, fòk li bay nèg la relasyon seksyèl osi, fòk sa fonksyone tou. Tou fatige pou l ap fè tout bagay sa epi ou menm pou ap fè tout trayizon sa yo dèyè do madanm nan. Sa ki fè mal nan istwa la plis timoun se ti pitit la ki mouri an, ke misye pa aranje l pou l bay yon ti kòb pou al sove pitit lan. Se sa ki fè m mal. Ooh Jezi kòman lòm fè gen kè di konsa kòman sa se fè ke se lajan ke lòm lese domine yo lajan yo kite dirije lavi yo m pa ka konprann. Brèf pou m fini istwa lan timoun m pa te di nou m pa tap two long e aprè sa mwen ta renmen ke nou kite opinyon nou pou nou di m si se te nou menm kijan nou tap reyaji. Sa trè enpòtan pou m konnen guys, opinyon nou enpòtan pou mwen. Lè ke m pote ti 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 bagay sa yo pou nou, fòk nou kite opinyon nou, fòk nou di kisa nou panse. Paske sa sa te ka rive nan nan fanmi nou tou, sa te ka rive nan antouraj nou. Alò, aprann konn moun nou ansanm avèk li a. Aprann konnen l. Moun nan gen dwa la, l ap di w li renmen w tout tan, ou wè moun nan ap soti alè, l ap antre alè, men li gon bagay kanmenm l ap kache ke w pa konnen. Ebyen guys, Pastè te priye pou moun sa yo. Misye mande madanm nan padon. Li mande madanm nan padon. Madanm nan, m pa ka di w si se paske l te devan moun, si se paske li te nan yon emisyon. Madanm nan te vin kalme, li te vin kalme l. Aprè sa, pastè a te priye pou yo. Pastè te konseye yo pou y al wè pastè legliz yo pou yo esplike sa. Paske antanke kretyen, pastè di, madanm nan sipoze padone misye. Petèt ke se atravè padon sa a ke madanm nan ap padone misye an, ke misye ap arive vin konvèti pou de vrè. Paske la, se pa aksyon yon moun ki konvèti, se pa aksyon yon moun ki konn Bondye, èske n konprann? Donk, alò, dam nan te di wi, li pral wè pastè legliz. Wi, li dakò pou l al wè pastè legliz li avèk mari an pou yo kapab jere sitiyasyon. E mentnan, kòm lòm aji pa emosyon, kòm lòm yo pa gen nan vè, yo pa gen nan dwat, donk kòm nou kapab di, se a savwa si madanm nan vrèman padone l. Jounen jodi a m pa ka di w si koup sa kraze avèk si koup sa rekonstwi. Men ou menm k ap gade istwa sa ke m vin rakonte w la, mwen ta renmen konnen ou menm, si se te ou menm ki te nan plas dam sa, kòman w t ap reyaji? Si se te ou menm ki te nan plas madanm sa, ki te gen mari l, ki fè l tout sekrè sa yo pandan dèzane, e se sèl li menm ki t ap travay nan yon kay, nèg la gen yon kay, ke li eritye pou moun ki fèk parèt anba kapsil lan. M ap rektifye istwa kapsil lan pou nou. Nèg la gen yon kay ke li eritye de lamò papa l. Papa l kite pou li aprè sa mò. E kisa ki rive? Nèg lan pran madanm ni li mete abite nan kay lan ansanm avèk li avèk yon ti pitit gason l te genyen ki gen 3 zan, li di madanm nan, sa se yon apatman ke mwen jwenn, se la nou ap rete. E poutan, se mezon nèg la. E a chak mwa li fè madanm nan ba l 1500 dola lwaye, a chak mwa li aranje l, li fè yon moun vin touche l nan men madanm nan pou fè konprann vrèman ke se nan lwaye yo rete. Epi yon bon jou, pitit lan te malad, pitit lan te bezwen swen pou 80 000 dola pou yo te mennen l lopital pou opere pou yon maladi. Misye pa janm bay kòb la jiskaske pitit sa mouri. E madanm nan pa t janm konnen se te lakay mari li te ye, li panse se nan lwaye li te ye. Alò yon bon jou nèg sa vin gen pitit la k ap toumante l chak swa lè l ap dòmi, li vin kòmsi konsyans li kòmanse ap repwoche l, li vin wè fòk li avwe madanm ni verite sa. Alò ou menm k ap gade kapsil sa, èske ou t ap padone nèg sa? Kisa w t ap fè nan plas fanm sa ki trayi a se pwen? Alò lese kòmantè pa w, lese sijeksyon pa w, pataje kapsil la, pataje l bay yon fanmi, yon zanmi, yon moun ke w ta renmen pataje istwa sa avè l, fè l wè l. Alò mwen p ap rete twòp, m ap di nou mèsi. Tout moun ki t ap koute kapsil sa, mèsi. E m ap ban nou randevou la semèn pwochèn pou yon lòt ti kapsil avèk Jen. Alò, yon ti koze avèk Jen, se koze pa w, se koze pa m, e se koze pa nou tout. Tchaw tchaw, à très bientôt mes amours. Bye bye.